your fucking business. Sa pa regade w, pa yon moun ki nan kan avèk ou. Kisa w bezwen konn sa Florence fè pou ti pitit lan? Yo di w ti pitit lan nan grangou kòman Ayiti li ye Florence pral ba l viza? Sa w bezwen konnen? Sa Florence fè sou moun e pou Florence te rele w, se menm jan an wi, ou konprann? Tankou yo vle tankou yo ta renmen, se sa k fè yo te vle fin anraje, fè yon gwoup, fè yon gwoup. Gwoup m t ap di nou pè Jojo kouri retire kò l lan. Paske yo bezwen konnen sa k ap fèt. Ki moun ou ye? Pou tout sa k ap fèt lan pou yo ta mete w okouran. Kòman e pou yo te vin pote resi la a? Pou yo te vin, yes, m live. E pou yo te vin pote resi, depoze resi? Ou konn moun yo? Moun nan ap pale tankou l konn moun yo. E bagay sou moun sa wi. Yo di w ki te sou moun. Kòm ti zanmi nou, kòm zanmi nou toujou gen rezon lè yo pale, daprè sa nou di, zanmi nou gen rezon lè yo pale, zanmi nou te fè nou konnen koko nou santi, menm lè n ap okipe gason, nou pa ka kenbe nèg. Nou menm ankò nou di zanmi nou te gen rezon. Se zanmi nou ki konn kòman pou l deal ansanm avèk nou. Pa gen moun ki pral chita nan ti gwoup avè w ki pou vin esplike w de detay. Who the fuck are you? Pou y al chita sou ti gwoup nan detay. Ban m di w, tanzantan m ap fè w kal yon ti tan, mwen bizi. M nan koko, nan gyèt manman w bouzen santi. Tanzantan m ap pran yon ti tan, m bizi, men tanzantan m ap chèche yon ti tan pou ou. Paske se sa w fè, tout kote w pase, ou mete divizyon. Tout kote w ye, ou toujou konn moun k ap prepare kou w. Why? Paske w toujou nan tout zen, ou nan tout gwoup. Si gon bandi, se ou k bandi an. Si yo gen pou wè bandi ki klè, se ou k bandi an. Mwen kwè si ke Lova ta gon, si Lova ta gen vwa moun, si Lova ta gen bagay pou moun, m p ap janm konnen. Paske m pa nan pale avèk Lova. Se moun ki pou ap pale avèk lòt kan ki pou konnen kisa y ap regle. Pou yo konnen ki zen k pral pete. Bouda nou tout kote. Nou pa gen kote pou n chita bouda nou. E pa tout moun ki bliye ki moun nou ye. Ok? Rat pwazon, pwazon rat kalmason. Depi nou pase yon kote nou kite tras nou. K ap vin di, oh, Florence pa fè anyen pou ti pitit. E pou Florence te parèt la pou l lonje resi ba nou, ti pitit lan nan grangou, yo te di nou li nan grangou. Papa ti pitit lan te parèt la, li mande nou, li di ke li bezwen okipe, li ede l okipe pitit. Bann soumoun, nou konn moun yo? Eske n konn moun yo? W ap vin di oh Florence pa fè anyen pou ti pitit, Florence sesi, se kisa n te vle Florence fè la? Sa pou Florence te fè? Sa n bezwen konnen sa k ap fèt? Sou moun. Tout bagay se bagay sou moun sa. W ap wè menm jan ak tout moun. It's none of your fucking business. You are not invited. You stupid bitch, handle your business. Depi w wè nou kite biznis nou konsa n ap jape, epi biznis lan kraze nan men nou na di se maji. Non. Depi kilè n te bon moun konsa? Menm nou menm nan nou konn kite biznis ou avèk yon ti zèl sapat lan pye nou, n ap mache de pòt an pòt pou n kraze yon moun wi. An m pa t okipe nou. Lè n te di e mwen k kraze Mona, men nou bliye lè Mona t ap vin avèk yon ti movie de pòt an pòt. Nou fucking kite ravèt, bèt ap kouri nan biznis nou. Nou kite bèt a ravèt ap kouri nan restoran nou pou n al pase de pòt an pòt pou n chire flayè. Kounye a nou renmen gwo siwo? E sa papa. Sèlman kontinye ban m dwèt. Konnen m nan kaka ak kaka, malpwòpte chawony. M konn ki moun ou ye byen. M ap tann ou, manman kaka, gyèt manman w bouzen santi, kòm ti zanmi w te di. Ti zanmi w te di w se yon koko santi. E w di l gen rezon tout sa l te di yo. Sa vle di w se yon koko santi. Si sa ka pèmèt mwen rele w koko santi. Aprè zanmi w te rele w koko santi, ou di tout sa l te di l te gen rezon. Sa vle di w gen yon koko santi. E l te plen bouda w anba kaka. Apre sa w monte w di yo l te tout sa l te di yo l gen rezon l. Wi l gen rezon l. Frekant. Te bezwen konnen kisa, o kisa pitit ap, kisa w te, e pou nou te vin met resi? Moun yo di w nou yo nan grangou? Ti pitit la Ayiti li ye pou Frans al depoze viza pou li? Sou moun. Nou toujou konn, nou toujou nan tout, nou nan tout gwoup. Nou konn tout zen k pral pete. Wi, nòmal. Of course fò nou konn tout zen k ap pete paske n ap fwote ak tout moun. N ap vin di bandi, bandi si gen yon bandi e nou menm paske nou tout kote. N ap fwote, n ap chèche. N ap chèche. Se sa k fè nou toujou konnen lè ènmi an gen yon plan, lè ènmi an pral fè yon sesi, lè ènmi an pral lage yon zen, gen zen k pral pete. Zen, of course n ap toujou konnen lè zen k pral pete. Paske n ap fwote avèk yo, nou tout kote. Se nòmal. Ok. Sa k fè tout lè w t ap achte figi m nan, m pa t okipe w. Se akoz, non, se yon sòlda, men sa m t ap di nou an wi. Ou wè sa m t ap di nou an? Kounye kiyès k ap voye pwen sou Florence? Lè m pa vle nou kole nan langyèt mwen, e sa k fè w wè m pa foure bouch mwen nan bagay moun. Lè w wè n ap, n ap, n ap, n ap pale, ok, nou menm ankò, humm. E, anhan, o se sòlda li ye, se sòlda. Tout lè kaka a t ap site non m nan. Tout lè malpwòpte an. M te di m pa bezwen site non m. M pa bezwen site non biznis mwen. O chèl pa fè sa, pa di sa. A pa li papa. M te gentan wè lwen. Ok? M te gentan wè lwen. Epi nou menm la, oh non, non, chèl, pa di sa. Li se yon sòlda. A pa li. Fò moun nan moutre true color l. Li pa moutre true color l. Paske gen nan yo, fò Frans ta foure yo anba langyèt li. Ou konprann, envite yo lakay li, chèche yon chanm anndan kay li, mete l, epi pou l ap jape, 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 jape. Oswa menm ba yo koupe ak Marlon pou yo. E sa yo t ap kontan. Enben oke, men Marlon koupe avèk li non. Pou wè m fanatik ou, pou wè m, pou wè m apresye w, e konsa yo t ap kontan, bann bouzin anba chal. Pè Jojo marye wi, atansyon! E sa bouzen. Yo konn metye w. Gyèt manman w. M tande w malfektè, m tande w sesi, m tande w gen sela, e pa vre non bouzen. Kaka, gyèt manman w. Vèk ti pye w tou sèch, fè kaka, gyèt manman w ankò, bouzen sal. M ap tann ou wi bouzen, vin pou mwen, m pare pou ou tou. I'm ready for you. M pare pou ou. M konnen ou t ap vin fè sa la. M konn ki moun ou ye. E sa k fè lè m t konn ap pale, m di pou le moman w ap sipòte Florence. Lè pèp la lage, oh non, se sòlda l, se sòlda l, mezanmi non, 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 se sòlda l li ye chèl, eseye konprann, se sòlda l. Non, non, se sòlda l li ye chè. M di oke pou le moman, w ap sipòte Florence. Men m konnen w t ap vin nan langyèt li. Sa w ap fè la, m te espèk pou w fè l. M konnen w t ap vini. Se sa w fè. That's what you do. Depi w pa ka gen kontwòl moun nan w voye kaka. E sa k te pase sou lòt platfòm moso katon an? Ou pa t asepte aktris lan. Nan kòmansman w te asepte l. Men le moman w santi ke w pa ka gen kontwòl ou voye kaka. Eben e sa k ap pase la wi. Paske w ta renmen ke oh! Fò ke ou gen kontwòl Florence. Si Florence pral fè yon bagay fò w gentan konnen. Fò w gentan konnen, fò yo mete w chita, fò w pale avè w avan. Se lè sa w ap kontan tankou who the fuck are you? Oh mwen menm m ap envesti, m ap peye pou mwen, pa gen moun ki mande w. Nobody ask you for shit. Save your money. Gamble your fucking heart out. That's what you do. And fuck you bitch. Bring it on. Paske m pare pou ou. M gen lontan w la m ap kenbe. M pare pou ou. Bring it on. Zanmi w ki gen rezon avè w. Like you say. Zanmi w te gen rezon. Paske zanmi w te di koko santi. Zanmi w te di rele w tafyatè. E pou w montre w di zanmi w gen rezon. So li, she knows you. Se zanmi w ki ka di w kiyès ou ye. So wi l gen rezon l vrèman vre. Wa pwouve l. Gèt manman w madanm. Madanm pa nan kaka non kite krèk Florence an repo wi nan gyèt manman w tande madanm. Kite koko Florence an repo wi. Look the other way around. Nan gyèt manman w tande madanm. Stupid ass bitch. Bye guys. That's right. Flo Nation yo, bon Flo Nation yo. Met granmoun sou nou epi pare pou koko di sa. Ok, pare pou koko kaka. She's coming. Epi nou menm makrelis yo pran nòt. Paske kaka a gon pakèt nòt tèt anba l toujou ap pran. Nou menm pran nòt. Pa bliye ki moun li ye. L ap vin pou nou tou wi. Nou mèt poze nou. She never fail. Mark my word. An gyèt manman w madanm ankò. Bye guys, I gotta go back to work. Fò m retounen al travay. Bye. Non Jojo el Luche, kalanbè an, tifi an pa fè l anyen. Paske l te vle pou tifi an ap pwomote l nan Instagram, ap pwomote l tout kote. Ou pa peye tifi an, w ap ofri kòb yo di w non. Yo konn ki moun ou ye, sa k fè mwen m pa t janm vle pran pa. Se anba redi, redi, moun fanatik ap di, oh non, non, non. Pa fè l konsa. Tanzantan w ap fucking voye pwen sou tifi an. Tanzantan, oh, li pa fè anyen pou ti pitit lan. Ti pitit lan nan grangou, ti pitit lan pa nan grangou. Ti pitit lan pa nan grangou, li gen papa. Manman l mouri, moun yo gen fèt gen lanmò. Kisa w te vle yo fè la? Ou te vle Florence al mete men nan kòlèt mesye an, rale l sou Facebook lan. Moun yo pa moun Facebook non. E dam nan k t ap fè afè pitit li sou Facebook. Nou pa menm konn biznis moun yo, ou konn konvèsasyon, ou konn la, sa k gen yon santi kò w grate fò w te la, lè Florence ap pale a mesye an fò yo te mete w sou ling nan pou w te okouran tankou pou yo mete w nan gyèt manman w madanm. Bye guys. Wi zanmi w te di w djòl santi e w apwouve sa, ou di zanmi w te gen rezon. Merde. Man so fucking stupid man. You keep attacking the fucking girl, what the fuck she did to you? Pou ap vin kòman, eh, France pa, tankou jan pa, tankou France pa fè anyen pou ti pitit. Moun yo fèk gen yon lanmò wi. Madanm nan poko santi anba tè an non. Gade yon kaka. Machè nan gyèt manman w tande. Manman ti pitit lan poko menm santi anba tè an non. Oh. Moun yo still ap grieve, mesye an still ap kriye, fanmi toujou still tèt anba, papa ap kriye, frè ap kriye, kalanbè an oh France pa fon, sa pou France te fè la? Yo pa fè anyen, sa pou te fè? Oh oh. Non kaka. Kalanbè an tou, ekout li toujou kite biznis li pou jere kaka. Konsa l ye wi. Kounya la ou menm tou panse w ka kraze Florence? Ou menm tou? Pye fann. Ou menm tou panse ou ka kraze Florence tou kaka? Gèt manman w madanm. W ap poze wi, w ap poze. Salopri. Bye guys. Epi guys, gade kòmanse leve. Nou pa pran pa pran pòz egare nou. Moun yo pa fè bagay pou yo kache yo fè l klè. Se di yo di w mèt ale yo pa bezwen w. Ou pa t janm te bezwen Florence vre. Ou pa t janm te nan kan Florence. Ou te vin fè non w. Se sa w te vin fè. Ou te kanpe pou kont ou lè w te sòti nan Reyini. Ok? So w vin ou parèt. Men w pa t janm te nan kan Florence vre. Ou mèt ale. Fuck you bitch, bye bitch. E sa yo di w. Men si w panse ke w ap vin atake Florence n ap plen koko w. Se sa nou di w. Pa gen moun ki mare pye w. W ap vin di oh piga moun vin di w betiz. Bon dat y ap lave bouda w la. Piga moun vin di w betiz si yon moun panse yo ka vin di w betiz. Kaka sa lè l bwè tafya l pa konn sa l ap pale. E tout la se jounen zanmi w ap detike koko w la wi sou Facebook lan. Aprè sa ou menm ankò w ap di yo mèsi wi. Gade yon kaka, apre w fin lave bouda w byen lave, ou monte w di yo gen rezon, w ap pale de yo, w ap wè si yo te ka vin fè w gras wi. Bon that's what you do best, se sa yo fè w sèlman lave bouda w epi apre sa ou menm ankò, ou toujou bezwen yon kan, ou toujou bezwen yon kote pou kenbe w because you're a lonely bitch. Ou toujou bezwen yon kote pou tankou pou bakòp, ou chèche yon bakòp. Pou yon bakòp vin kanpe avè w, ou pa ka kanpe pou kò w vrèman vre. You can't. Ok? Ou pa ka kanpe pou kò w vre. Se yon lach ou ye. Se yon fucking lach ou ye. Sa k fè w oblije eseye plantone tout moun, site non tout moun. Ou se yon fucking lach. Ou pa ka kanpe pou kò w. Aprè lè grenn nan bouda, grenn nan bouda manti. Ou pa fout grenn nan bouda vre paske w toujou ap plantone lòt moun nan zen w. Nan gyèt manman w madanm. Ou twò piti. M ale guys, I gotta go. Salopri. Zanmi w te gen rezon, you right. Tonnè kraze m premye ba ou di sou Facebook lan ou gen rezon. Zanmi w te gen rezon vre. Do kaka. Zanmi w te gen rezon, w pran foto mesye marye an, w voye ba li, l voye l bay manbo an, manbo an lage l. Sa pwòp bouch ou te di sa. Wi zanmi w te gen rezon. Ou t ap fè plan pou tiye madanm an, yo fout record yo lage l. Wi zanmi w te gen rezon. Gad on kaka. Gyèt manman w madanm. Nan gyèt manman w ankò madanm. Fucking de sa yo di w ou pa oblije ap sipòte Florence. We don't need you. We don't want you as a matter of fact. Nou pa bezwen w. Ou mèt ale. E bezwen nou pa bezwen w. Se yon trèt ou ye konsa w ye. Tout kote w pase ou kraze sa. Se yon gate sa w ye. Se yon repirans ou ye, kanpe lwen w ye. That's what you are. Nan gyèt manman w. Ou pa t konn sa w te gen a Tina Love, kilòt pinèz ou te kite kay Tina Love lan se sa w gen avè l paske l te ekspoze l nan Facebook. Nan gyèt manman w madanm. Thank you. Bye. Epi m ap tann ou wi kaka, m ap tann ou.